Bonjou oubyen bonswa avèk nou tout k ap koute nou nan moman sa. Nou salye ou nan non Sovè nou Jezi Kris. Sa fè lontan nou pa tande, men jodi a Bondye fè nou gras nou ka la ankò pou yon lòt videyo. Ou pa bliye ke ou sou paj Mari ak madanm. K ap pale. Se byeneme nou, frè nou avèk sè nou ki la, frè Pierre Marie Charles e la sè Cathy Charles. Amèn, amèn, amèn. Mezanmi nou eskize nou pou lafwa pase nou pa t fin tande e rès lan. Jodi an w ap gen tan pou tande tout rès lan. So rete branche, men koze. Bib lan tou. Ok, nou apwoche avèk Bib lan. So, menm jan ke madanm mwen sot ap pale de e pwovèb lan, de pwovèb 31 an, e lè l di e sa moun ki jwenn yon fi an, li jwenn yon bon madanm, paske pwovèb 31 vèsè 10 la, se sa l di. Li di sa pa fasil pou moun jwenn yon bon madanm. Lè li jwenn li, li gen plis valè pase yon boul lò. Ok, so sa vle di, sa se pou montre w rezon ki fè nèg la marye fi an. Li marye fi an se pou valè an, se pou l increase valè a, se pa jis chwazi. Tankou w ap gade yon seri de moun k ap date, yo gentan ap viv nan kay ansanm. Yo gen 3, 4 an ap viv nan kay ansanm avèk moun nan pandansetan yo ap date. Poukisa la? Kisa sa mean? Sa sa siyifi? Ou menm fi an ou panse ke son bon bagay w ap fè paske ou panse ke dèske w ap viv nan kay avèk nèg lan, sa ap pèmèt ke pou ou konnen patnè a pi byen? Non, pa fè m sa. Pa fè m sa. Sa se dezobeyisans, mes bien-aimés. E ou pa ka kreye avèk yon moun ki pa pou ou. Ou rete avèk moun nan, men ou pa marye avèk moun nan, ou pa legal. Ki vle di moun nan ka leve a tou moman l al fè wout li. Bien sûr, paske imajine w, menm nèg sa, nèg la pa pral marye w tou. Medam, m ap di nou yon ti bagay trè byen. Nou ka dakò avè m, nou ka pa dakò avè m, e mwen mande ekskiz tou avèk moun sa ka ofanse l, avèk moun sa ka afekte l. Mwen mande ekskiz, m mande nou padon, men m ap di l paske li se yon gran pa de verite. Ou menm ki avèk yon gason, a la limit ke nèg la mande w pou vin rete avè l oubyen ou asepte pou vin ret nan menm kay avèk nèg sa, relasyon lan pa gen valè ankò. Ok? Relasyon lan pa gen valè ankò. Si w panse ke nèg sa ap asepte marye w, apre 1 an, 2 zan, 3 zan li ap viv nan kay ansanm avè w lan, non. L ap difisil. Ki vle di, pousantaj chans ou genyen pou nèg sa marye ansanm avè w lan, li minim anpil. Nou pa di enposib, men nou di difisil. Ok? L ap difisil. Paske, on nèg ki rete nan kay avèk on fi ki rive marye avèk fi sa, konnen se lè nèg sa rive nan 50 konbyen ane, kounye a, piske fi sa toujou nan kay ansanm avè l, so la kounye a, li fè sa k rele yon reziyasyon, li marye fi a. Ok, m gon bagay pou m di w, cheri. M gon bagay pou m di w, san pou koupe pawòl ou. Gen moun ki ka bay eskiz se paske yo ansanm e paske yo poko gen lajan pou yo marye ki fè se ekonomi an, jan ekonomi an prale a, yo pa vle separe, so yo oblije vin ansanm pou yo wè èske yo ka travay ansanm pou yo fè kòb epi pou maryaj la fèt. Gen moun se yo ta renmen marye men yo pa gen lajan pou yo fè sa. So detan yo pa gen lajan pou yo fè sa, yo reziye yo ret ansanm, men ane ap moute, ane ap moute, sa pa janm fèt. Sa se youn nan rezon yo tou. Pou marye, kisa w bezwen pou marye? Hein? Èske se, kòm de ka di an, se lò, e se fè moun wè, e lè sa ou pral santi w marye? Come on, mes bien-aimés, nou lè pou n sòti nan trend sa yo. Nou lè nou sòti nan bagay fè moun wè sa yo. Ok? Bagay fè moun wè sa yo, li pa rezoud, li pa pote valè, li pa pote solisyon. Li lè, kòm te ka di, pou viv, pou fè tèt ou plezi. Fè Bondye plezi. Fè tèt ou plezi, fè Bondye plezi. Pou viv selon sa Bondye di. Ok? Bondye konnen maryaj. Piske li konnen maryaj, li pa konnen plasaj. Eskize, anvan m di sa m ap di a, ann tounen. Lontan lontan, kòman moun te, lontan lontan, kòman moun te konn fè? Lè lontan, le pli souvan lontan yo te konn di se maryaj aranje. Èske fi a, yo pa t konn di fi a pral rete a nèg la e pou 1 an, 1 an oubyen 6 mwa? Yo pa t konn di fi a ap rete a nèg la pou 1 an, pou 6 mwa e anvan l marye, non. No! Paran, swa paran chwazi fi an pou nèg lan, epi depi paran chwazi fi an, li gentan fin mande paran fi an, epi yo di ok, yo aksepte, epi kòm te ka di a, echanj ki pou fèt lan fèt. So kounye a epi fi an vini, l al lakay nèg li. So le pli souvan, kòm nou te konn ap di lanmou, men anpil dè fwa ke lanmou sa yo, yo vin atache, se apre yo vin atache. So, e la ke nou tonbe, mes bien-aimés, lanmou ke n ap pale an, n ap di, oh, m pa renmen moun nan. Non, m ap di nou ti pawòl, lanmou se responsablite l ye. E nou gen pou n vini sou sa, mes bien-aimés, nou gen pou n pale de lanmou tou. Lanmou se responsablite. N ap pran yon senp egzanp. Kisa Bondye di? Jan 3, vèsè 16. Youn nan vèsè ke nou tout konnen anpil. Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné. Il a donné. Kisa li bay? Son fils unique. Ok, m fèmen parantèz la, la nou gen pou n ap vin sou sa yon lòt pwochèn fwa. Men, ann retounen. So, n ap retounen nan maryaj avan an, ki di, a la limit ke fi, depi fi an fè sa l kite kay paran l, kote l vini, se maryaj avèk mari l. Yo pa t konn di plasaj. So, se kounya n ap follow trend sosyete an, n ap follow, n ap swiv sa sosyete ap fè, epi nou tonbe nan de gagòt lan tou. Men se pa, e pa vre. Ou renmen madan, ou renmen fi an, ou wè w ka viv avèk fi an, ou wè fi sa li la, ou wè nan fi sa kalite yon fi vertueuse, yon fi k ap vin ede w bati, ou marye avè l. Ou pa bezwen 10 milyon, ou pa bezwen 50 mil pou marye. Ou konn yon bagay, cheri, m ap gade. Ka jis fè yon bagay trè senp ou fini. Sa w di a, kòmsi m ta di w se moun ki pa gen anpil mwayen ki toujou nan granpapa. Paske m ap gade moun ki gen milyon, cheri, pou kote y ap marye, y ap marye nan, kòman yo di a, nan farm. Yeah. Y ap marye bò lanmè a. Y ap marye nan yon ti legliz. Se pa granpapa ki enpòtan pou yo, se pa fè depans, fè antre nan dèt ki enpòtan pou yo, men se maryaj la pou yo fè l legal, epi kounya yo ka bati. Men, moun ki pa gen mwayen, yo vle fè wè. Si yo pa gen, pou yo pa, like, tankou m ta di w, pou yo pa gen anpil, pou yo fè moun wè ke yo gen mwayen, menm si se prete y ap prete, pou yo fè moun wè ke y ap fè yon gwo bèl wedding, yon bèl maryaj. Apre sa, lè yo vin ansanm nan kay, kounye a y ap panse avèk tout dèt sa yo. Sa pa fè sans. Li pa fè sans, mezanmi. Maryaj la se antre 3 moun li ye sèlman. 3, Bondye, ou menm avèk spouse ou. Yeah. Se sa, e sa ki maryaj. Depi ou fè konvenans sa, maryaj ou ap succeed. Men si w ap fè gwo papa, ou pa prepare pou maryaj, ou pa konn wòl ou, ou pa konn wòl gason, ou pa konn wòl fi, men w ap fè maryaj paske ou konn ap gade nan televizyon kòman y ap fè granpapa, ou vle fè granpapa tou, epi kounye a lè reyalite met pye, w ap di poukisa w te marye. Paske kounye a fòk ou, reyalite a, je yo ouvè kounye a. Èske w te pare pou sa? Èske w te konnen kisa maryaj ye? Èske w te konnen wòl ou? Èske moun te konnen wòl li? Èske nou te konnen nan kisa n ap antre? E gen, e ankò yon fwa, mezanmi, e fanmi, e byeneme, e sa nou vle fè w konprann, ou bezwen konnen wòl ou. Paske nou, maryaj la se jis se yon parantèz li te ye nan sa ke nou t ap di an. Rezon lè n ap gade, ou bezwen konnen wòl ou. Non senpleman ou menm fi kòm fi bezwen konn wòl ou. Ou bezwen konnen ki rezon ki fè ou bezwen nèg sa nan vi w. Amen. Ok? E ou menm gason tou ou bezwen konnen wòl ou. Ou bezwen konnen ke, ok, why, pou ki rezon ou bezwen fi sa? Pou ki rezon w ap chwazi fi sa? Pou ki rezon ou pral marye fi sa? Èske ou pral marye fi sa pou fè l soufri, ou dimwens pou maltrete l plis, ou dimwens w ap marye l pou, kòm te ka di an, pou ogmante valè l, pou anbeli valè l, paske se sa. Paske le pli souvan, youn nan bagay nou konn ap tande anpil moun nan sosyete ap di, e dèyè tout on dèyè tout gwo gason, gen yon gwo potorik fi dèyè yo. Wi, nou di l yè, rezon se paske lè nou tonbe nan menm Pwovèb 31 an, paske nou t ap di, jan nou t ap nou di avan, nou fò konnen ke jenès, sa Bondye di nan jenès lan, li se yon kad jeneral. Men Pwovèb 31 an, li detaye di w, fè fi an konnen ki wòl li. Tankou ou menm on fi, si w santi ke ou doute de wòl ou, ou doute de tach ke de travay ou, pran yon ti tan, ouvè Bib ou, antre nan Jenès 31 an, li pati vèsè 10 lan jisko dènye vèsè a. Pran swen w li l, medite l, gade byen. Gen mo dèfwa, si se avèk yon diksyonè pou li l, li l a diksyonè a. Men byeneme, lè m di li l avèk yon diksyonè, se pa paske ou pa konprann mo non. Paske gen dèfwa gen mo ki gen plizyè definisyon nan yo. Ok, gen pawòl ki konn di ki gen plizyè definisyon, e lèske yo gen plizyè definisyon, ou menm ou ka pa wè egzakteman ki definisyon ki ta, kòm te ka di, ki ta detèmine fraz lan. So, ou fè sa pou w ka konprann wòl ou etanke fi, vrèman, kisa ki yon fi, e kisa ki fi ke Pwovèb 31 dekri a. Ok? Tout sa enpòtan. On bagay, cheri, fò nou atansyon lè n ap pale de wòl, paske nan tan n ap viv la, cheri, moun yo pa, si e pa Bib la pou n al tcheke definisyon on fi, on gason, nou mele wi. Paske kounya la, moun pa konn definisyon on fi, yo pa konn definisyon on gason kounya. Monchè, sa se yon lòt bagay. Mwen, Diksyonè p ap di w ki yon wòl on fi, on gason. Mwen, m p ap pale de wòl on fi, mwen m ap pale de sa Bib lan di. Lè m mande moun nan diksyonè an, lè m di moun nan diksyonè an, m ap pale de mo. Paske gen mo ki ka itilize, ki pa dekri, ki gen plizyè siyifikasyon. Se sa m ap di. M pa pale de kòm moun pa konn fi. M pa pale de gender. M pa nan gender, mwen di wòl on fi de jan pwovèb la li l. Ok, sa se sa. Yo di isi, si yon moun ta di li legliz, li pa konn sa e diferans antre gender a, sa kounya moun sa li bezwen antre al priye plis, bagay sa, menm lè ke kounya sosyete a ap antre, ap fè yon seri de lòt bagay, y ap chanje yon seri de, kòm te ka di an, de lwa y ap fè bay apokalips pa yo, sa se afè pa yo, men nou menm nou pa antre ladan l. But nou sèlman vle, kòm te ka di an, ni medam yo, ni gason yo konprann. Ok? E ou menm gason tou, ou menm ou bezwen pran san w pou konprann, pou di ki tach ou. Antre pran ti tan li Jenèz lan. Li Jenèz 2. Ok? Li Jenèz 2. Epi lè w sòti nan Jenèz 2, li chapit 3 a tou. Ok? Paske chapit 3 a, apre li pale apre de chit lan, apre e chit lòm, ki vle di, m ta di apre le péché, li fè lòm, li di lòm nan egzakteman ki travay lòm nan pral fè. Bondye di l egzakteman. Men byeneme, m pa konnen kisa pou m ta di nou plis, men nou panse ke n ap gen tout plis bagay pou n pale toujou, paske nou konnen e trend sa li vrèman li anpil, li enpòtan pou nou konprann wòl on fi e wòl on gason e ki ka ede nou non sèlman nan kominote an. Ou menm cheri, ou pa t ap di yon bagay avèk moun yo? Kisa m ta di pou m ajoute sou sa? E pou m ta fini ak premye pati a. E sa m te ka di se pou n, jan w di an cheri, se pou n rete nan Bib la. Pou n konnen kiyès nou ye, idantite nou. Nou ka di sa, idantite nou. Si nou pa konnen idantite nou, mond sa n ap viv la kounye a la ap fè nou fè tenten, l ap fè nou confuse, e, kòman, confuse? L ap confuse nou. Mond la ap confuse nou, paske chak jou n ap tande jan bagay yo ap chanje nan mond lan. Si se sou mond lan n ap gade pou nou konn wòl nou antanke fi oubyen gason, nou p ap janm ka satisfè pou nou viv jan Bondye mande nou an. Vle pa vle, E pawòl Bondye, se li menm k ap toujou rete, paske se Bondye ki te kreye nou, se li menm ki kreye ni fi ni gason, e li menm ankò ki te kreye maryaj. Si nou bezwen konnen wòl nou nan relasyon, se pou nou ouvè Bib nou, pou nou chache konnen ki wòl nou. Pa okipe sa mond la ap di. Paske tout sa mond la ap di an, se avèk espri, espri e prens, e prens mond lan, y ap swiv. E tout sa y ap fè, li p ap, li p ap, li p ap, li p ap pote nou bon fwi. Li p ap pote nou bon rezilta. Se pou nou rete nan pawòl Bondye, pou nou ka konnen kòman pou nou viv nan tout sikonstans. Se sa m te gen pou m di nou. Bondye beni nou.